Yon gwo salitasyon bay tout siyatè Montana yo la. E m salye tout zanmi an k ap pale nan sal la. E dayè, nou la a nan Montana, se apati de revandikasyon sa yo a. Men, zanmi an konnen trè byen ki moun ki mete yo la a. Ki moun ki dakò, ki lakòz ke moun Dèlma 30 yo nan lari. Zanmi an konnen trè byen ki moun ki mete tout gang sa yo kanpe anndan peyi a. Zanmi sa k ap pale la a, li konnen trè byen ki moun ki lakòz jenn gason, jenn fanm sa yo a gen zam nan men yo pou y ap tiye frè ak sè yo. Zanmi an konnen trè byen k ap pale la a. Ki moun ki fè ke y ap vyole timoun 7 an, 8 an? Zanmi an konnen trè byen. Fanm anndan peyi a. Zanmi an k ap pale la, li konnen trè byen kote malè pandye sa k sou tèt nou an soti. Se pa nan syèl ke l soti. Se la a, nan Pòtoprens, kote ke w ye la a, e la a l soti. E la a malè pandye sa soti. Malè pandye sa, se yon malè pandye ke yo konstwi, ke yo pote pou nou. E nou konnen trè byen sa k konstwi l. Nou konnen sa k konstwi l, se dilè dwòg. Sa k konstwi l, se moun nan blanchiman lajan. Sa k konstwi l, se moun k ap vann ògàn anndan peyi a. Sa k konstwi l, se moun k ap vann zam, se moun k ap vann minisyon. E nou konnen trè byen, lè n ap gade jenn gason, jenn fanm sa yo a ke nou wè nan Pòtoprens la, se blag sa ye. Sa k gen zam nan men yo. Nou konnen trè byen ke kawo sa k ap viv la, li chita sou pilye ke n sot di la. E pilye sa yo a, si nou pa atake pilye sa a, nou p ap rezoud pwoblèm ensekirite sa a. Koze sa ke n ap viv la, an 2016, lè palman sa a, palman sa a ki te lote bout pa bout, 30 depite pou mesye entèl, 40 depite pou entèl, 10 depite pou entèl, lè yo pa t vle aksepte deklarasyon politik jeneral mwen, dènye pawòl ke m te di yo, m di yo, wè nou menm sa n ap fè la a, nou dakò pou nou redui peyi a nan nivo sa a, ebyen sa ke n ap fè la a, men ki kote k pral mennen peyi a. Men menm lè m t ap di sa, m pa t panse ke m t ap rive nan nivo ba sa a. M pa t panse ke m t ap rive nan nivo vyolans sa a ke n ap viv la. Eksepte ke nou tout ki la, nou tout ki la se yon bann moun ki gen laj, ki gade kòman konstriksyon sa t ap fèt anndan peyi a. Gen de moun ki te pè, gen de moun ki te pale a demi, gen de moun ki pa t pale menm. E se pou sa jodi a la, lè n ap pale de soti nan ensekirite sa a, mwen m di l klèman maten an, devan tout moun ki t ap tande o nivo nasyonal e o nivo entènasyonal, il faut que tout moun konprann ki kote nou soti e ki sa k mennen nou la. Paske si yon pwoblèm pa byen poze, ou p ap jwenn solisyon pou pwoblèm sa a. E nou konnen trè byen sa k sot pase il y a de ça 6 semèn an Repiblik Dominikèn, lè sou presyon entènasyonal, yon seri de peyi, prezidan Abinader, li menm, li bay lòd, e lòd la pase, yo arete kolonèl, yo arete lyetnan, yo arete kaporal, yo arete yon seri de moun nan lame dominikèn ki ap vann zam nan peyi Dayiti. Sa vle di ke lè n ap gade koze ensekirite sa anndan peyi a, sa ke n ap viv la, se rezilta ke l ye yon seri de konplo o nivo nasyonal e o nivo entènasyonal. Lè n ap gade jenn gason, jenn fanm sa yo, se pa yo k kòmande zam. Dayè nou menm nou pa fè zam isit, nou menm nou pa fè minisyon. Donk gon kote sa soti. Nou panse ke se yo menm ki pran telefòn entènasyonal ki rele moun di m bezwen tan zam. Se pa vre. Genyen yon seri de koutye isit e genyen yon seri de ajan isit. Moun sa yo a, y ap pwofite de vyolans sa. Se moun sa yo a k ap benefisye de sa ke n ap viv la anndan peyi Dayiti. Se pou sa nou menm, nou pran responsabilite nou depi lontan. N ap di ke jan moun ap fè lajan isit, kote ke nou genyen 4, 5 gwoup anndan peyi a ki pran Leta an otaj e ki redui Leta nan nivo ke l ye la, kote Leta pa jwenn okenn resous pou l ba pitit li edikasyon, pou l ba pitit li sante, pou l ba pitit li jistis, pou l ba pitit yo sekirite. Se sa ki fè nou nan leta sa a. Leta sa a ke n ap pale de li la, se yon leta ki kraze. Se rekonstwi pou nou rekonstwi leta sa a. Men pou nou rekonstwi l, il fo ke nou konnen egzakteman ki kote ke nou soti. Il fo ke nou konprann sa k fè leta a nan nivo sa a. Il fo ke nou konprann tou difikilte ki genyen nan jesyon leta sa a. Men nou menm vwayaj ke nou fè ansanm nan, vwayaj ke n ap fè nan Montana a, se yon vwayaj ki kòmanse depi yon bon bout tan. Vwayaj la kòmanse kote ke n ap diskite antre nou menm. Nou di, men ki vizyon ke nou gen de peyi Dayiti. E nou di tou, men kòman ke nou pral avanse avèk vizyon sa a. Eksepte ke, kòm nou nan yon peyi ki dechire kounye a la sosyalman, se yon peyi ki dekonstonbre o nivo politik, nou te oblije antre nan yon konsansis. E lè nou antre nan konsansis la, n ap pale de moun ki sot de orizon divè, ke nou oblije konpoze avè yo. Se nan konpozisyon sa ke nou ye wi. Konpozisyon an difisil, men de tout fason, menm nan peyi ki gen gwo lagè, peyi ki pi dechire ke peyi pa nou an, n ap pale de Rwanda, eskize m, moun oblije chita ansanm pou nou gade sa ke n ap fè avèk peyi a. Eksepte ke gon seri de moun ki sipoze konprann sa ke nou sot viv la pandan 30, 40 dènyè ane a, nou pa ka repete menm istwa sa ankò. E se pa vre, e nou vle fè tout moun konprann sa. Ke se moun ki andeyò Montana, ke se moun ki anndan Montana, mwen menm kòm kowòdonatè Konsèy Prezidansyèl la, nou pa nan kesyon de boure moun nan Leta pou al repete menm bagay sa. Nou fèt pou nou fè yon lòt Leta, pou nou ka pèmèt jisteman ke nou gen resous pou pitit nou al lekòl. Nou sipoze fè yon lòt lekòl. Nou sipoze fè yon lòt peyi. Nou sipoze fè yon lòt ekonomi. Men pou nou fè sa, il fo ke nou gade sa k sot fèt la. Kòman sa k sot fèt la mennen nou nan decheyans sosyal sa ke nou ye la. E decheyans sosyal sa rive tèlman lwen. Gen yon bagay e ministè kilti la t ap fè, epi yo te mande m fè yon prezantasyon. E m ap repete menm bagay ke m te di nan ministè kilti la. M ap fè yon prezantasyon nan palman kanadyen. Gen youn nan depite kanadyen yo ki di, A, e nou ta plis renmen konnen sa k ap pase o nivo ekonomi, paske o nivo sosyal, nou konnen sa k ap pase. M di depite a, m ta byen kontan ke ou menm ke w vin di nou. Depite kanadyen an di mwen ke gen yon direktris lekòl ki rele l, ki di l ke yo pa ka pran timoun ayisyen nan lekòl sa yo a ankò isit o Kanada. Donk, yo envite direktris la pou l vin esplike sa k genyen. Direktris la di gen yon enstititris ki siprann yon ti ayisyèn ki genyen 9 lane, sa vle di yon ti zanj. Ti zanj sa a, l ap pale avèk yon ti kebekwaz ki genyen 8 an. I di ti kebekwaz la, lè y ap penetre w, men kòman pou w met kò w pou l pa fè w twò mal. Men kisa timoun nou yo ap sibi la kounye a la anndan peyi sa a. E gen de moun ki responsab sa. Se pou sa, nan diskou maten an, m di fò genyen yon komite de jistis, de verite, pou nou eklèsi sa k sot pase anndan peyi a e sa k kontinye ap pase. Pou sa pa janm repete nan peyi Dayiti ankò. Paske, se paske nou menm nou pèdi memwa dega ki fèt anndan peyi a pandan yon bon bout tan ki fè ke yo ka repete ankò. E nou menm nou gen devwa sa a jodi a la. Devwa pou nou konstwi yon lòt peyi. Devwa pou nou asire nou ke zanmi sa a ki sot ap eksprime kòlè l la, kote ke li menm li di l nan lari, e se pa li sèl, nou menm tou. M panse ke tout moun la a, gen de moun ki nan lari. E nou menm ki genyen zanmi nou ki nan kabinè pa mwen, ki nan Latibonit, ki konnen sa moun yo t ap pase nan Savyen, sa moun yo t ap pase nan Ti Rivyè Latibonit, sa moun yo t ap pase Pon Sonde, yo konnen dega ki fèt anndan peyi a. Men nou menm kòm responsab, e nou gen 2 gwo responsabilite. Nou gen responsablite premyèman pou nou bay verite sou sa k fèt la. Men an menm tan tou, il faut que nou rekonsilye avèk tèt nou anndan peyi a. Paske nou nan yon peyi sosyalman dechire. Nou nan yon peyi kote ke Leta a efondre. Il faut que nou chita ansanm pou nou konnen kòman n ap redefini règ jwèt la. Lè Mèt Teyofin ap pale de jistis la, la m ap di Mèt Teyofin, eskize m. Jistis nou te genyen anndan peyi a se yon jistis ki t ap sèvi yon gwoup moun anndan peyi a. Se pa jistis sa nou vle. Li enpòtan pou nou gen yon lòt tribinal de premyè enstans. Men fòk gon lòt baz sosyal ki defini pou jistis la ki ap fèt la, e pa jistis pou yon gwoup moun ke li. Pou yon jistis ki pou malere, moun ki konn li, moun ki pa konn li. Se sa, lè n ap pale pou nou redefini yon lòt peyi, se sa pou nou fè anndan peyi Dayiti. Men pou nou fè l, il fò ke nou klè ke nou nan yon peyi ki sot lwen. E kounye a la, nou nan yon peyi ki nan lagè. E lagè sa a, se yon lagè ki pwovoke pa pwòp pitit peyi sa a kont pitit peyi a. Men lè sa a, il fò ke nou chita ansanm pou nou klè, pou nou gade men sa k sot pase e men kòman k ap n ap redefini peyi a. M vin la jodi a la pou n di ke kesyon sekirite sa a, se yon ensekirite a, se yon pwoblèm krisyal anndan peyi a. Si nou pa rezoud kesyon ensekirite sa a, si nou pa byen atake l, Ebyen, ke se swa ekonomi, ke se swa jistis Mèt Théophile ap pale a, nou pap ka rive mete yo chita jan ke nou ta renmen an. Men pou sa fèt, e se sa k fè ke nou di, nou bezwen bidjè rektifikatif ke n ap pale la. Se yon bidjè rektifikatif ki adrese pwoblèm sekirite a, paske se sa ki premye preyokipasyon nou nan Konsèy prezidansyèl de tranzisyon an. Il faut ke l adrese l pa rapò a fòs de lòd ke nou genyen, ke se swa polis nasyonal, ke se swa fòs ame Dayiti. Se pa vre, avèk 10.000 moun ke nou genyen sou papye, ki pa menm 10.000 moun an verite, nan la verite, nou ka kontre sa ki ap fèt la. Se pa vre, avèk 2.000 sòlda ke nou genyen nan FADH, nou ka kontre pwoblèm sa a. Il faut que nou remanbre fòs de lòd yo. Il faut que nou ba yo zouti pou yo travay. Il faut que nou ba yo espas pou yo evolye. E se sa nan bidjè rektifikatif sa a ke nou vle fè. Lè nou di nou vle fè l la, nou pale avèk premye minis la, nou di l il faut que gen yon chita pale ki fèt avèk minis de lekonomi e dè finans, avèk minis planifikasyon, avèk kou sipèryè dè kont e kontansye administratif, avèk CNMP, kesyon de pasasyon mache, pou nou di kounye a la, se nan lagè ke nou ye, il faut que nou redefini kesyon yo pou nou asire nou sa k ap fèt la, i fèt byen, i fèt vit. Chèzami, manm KNT ki la, manm BSA ki la, manm Antèn Montana ki la avè nou apremidi a la, tout siyatè tout gwoup pati politik ki anndan Akò Montana. Nou fè yon bon bout chemen ansanm. Nou poko prèt pou nou rive. E m prèske sèten, mwen menm m p ap wè lè n ap rive kote ke nou vle ale a. Men paj zistwa sa a ke n ap ekri ansanm, nou kòmanse ekri ansanm e nou kontinye ap ekri paj zistwa sa a. Paj zistwa sa a ke n ap ekri ansanm nan, se yon paj zistwa ke n ap ekri pou lavni pitit nou. Pou lavni pitit pitit nou, pou nou di yo sa ke nou genyen kòm peyi a, yon peyi ki divize, e se pa jodi a la non peyi a divize. Nou tande ke y ap pale de Afrik di Sid ki te gen apartheid, men nou t ap viv yon apartheid san ke nou pa di l. An nou di l se yon apartheid silansye ke nou t ap viv. Non, nou di, il faut que nou kreye yon espas de vi pou tout pitit peyi a. Pou lekòl moun Sent Sizàn, kote ke m soti yo, se menm lekòl avèk moun ki nan Petyonvil yo. Se sa, si nou vle gon peyi, se baz sa a pou nou jete. E se paj distwa sa a ke n ap ekri ansanm. E pou nou ekri paj distwa sa a ansanm, il faut que nou konprann relasyon ke Leta genyen avèk rès sosyete a. Il faut que l chanje. Lè m di l chanje a, relasyon ke Leta sa genyen avèk pwovens yo, relasyon ke Leta genyen avèk yon seri de gwoup anndan sosyete a, relasyon sa a, se li pou nou chanje. E se baz sa a ke n ap mete. E lè n ap fè l, nou p ap fè l sèlman avèk 10 depatman yo. N ap fè l avèk tout zanmi, pitit, pitit pitit, neve, ti kouzen, fanmi ke nou genyen nan dyaspora. Paske Ayiti kounye a la, se pa 27 750 kilomèt kare ankò li ye. Ayiti, se tout moun sa yo a ki nan dyaspora. E m byen kontan, m tou pwofite salye moun zanmi dyaspora yo ki avè nou la apremidi a e ki nan Akò Montana. On gwo bravo pou yo, pou vwayaj la ke yo fè la. M ap di nou, nou la pou nou travay, e n ap travay, e apremidi a la, gen yon gwoup de travay sou sekirite a ki ap tann mwen kounye a la, e se sa ke n ap fè pou nou pote solisyon konkrèt a pwoblèm sa yo a la, ke zanmi k pale avan m yo, yo enonse. Mèsi anpil, e se ansanm pou nou chanje Ayiti a. Mèsi.